Pa vin fè moun yo kouri. Tout jounen nèt! Lè m pa manje, manje, li manje nan men m. M gon ti nèg ki tèlman visye nan zòn nan wè. Jodi a, lè m gen nenpòt fout yon jou depi m pa prepare pou li, m fout pete fyèl li. Kelo? Wi! Woy! Lòt jou manman m kwit yon poul kablan, sòs pwa, sòs vyann. Li manje tout manman nèt! Yon timoun pa ka fout pèmèt konsa! Sa rele vis ki lèy! Lè l ap manje lakay ou pa janm wè l non! I gon jis i sere anba kabann bò lè gayita, i sere anba kabann nan bò lè gayita epi. Se sa menm! Epi l ap manje, epi l ap gade w atè a. Se sa menm bò lakay sa rele, i renmen pa moun. Wi, lè i, lè a fifa. On n ap fè ki de misye? Wè, wè, ann ale kote nan boutik la? Kote mesye Domedi. Dodo, Wowo, Dodo, Wowo, Wowo, Wowo. N al achte pwazon. Genlè, pa, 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 M pa vle mouri non. Je fè kwa? Bon, wè, bon, poukwa nan Wè, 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 wè. Pa manje. Non. Wè, kwè lè li efikas. Wi. Ah, mete pwazon ladan. Li efikas. Poukwa? Ok. Ou sou poukwa? Wi, wi, se sa menm. Wè, wè a di la, wè pwazon sa e pa nan jwèt. Sa w ale pou fè la? Eh, eh, sa pa e pwazon. Li pa e pwazon? Eh, eh. Ok, w a manje pou a koulè a moun do. Ok. Sa menm pou bay sa bay, ok. Men, wè la. N ap fè kite visye jodi. Bon, se sa. Wi. Wè, w ap pote, w ap pote bay konsa. W ap playe, w ap pote bay, w ap di, m pote yon ti bagay pou jodi a. Konsa w ap bay. Ou konnen visye ye, li renmen manje, se pa pou li vle. E sa, e sa menm, e sa menm. Epi nou bon sou li, wi. Nou kòmanse chante antèman. Wi, n ap jwe. Anvan w ale, w a sonje m di w pa manje, depi w manje w ap mouri. Wi, m pa vle, m pa vle. A ben ok. Ah, jodi a fò l mouri kanmenm, sinon sa twò visye. Lakay yo pa ka pa fè manje. E m grangou. E depi m ale lakay yo gen manje m pa ka pa bon sou yo. Shit. Fò m ta wè Kongo wi. Pase Kongo lakay renmen fè manje pi dri. Wi, e sa menm. E sa menm. Kelo! Yo, sa k gen la? Depi maten m ap chache w m pa wè w. M te m la wi, e pou ta apèn m ap fè lide m ale lakay ou la wi. Men yon ti pen, yon ti pen m te achte kote nan boutik kote Wowo a. M te achte 4 pen, m manje 3, m pote yonn pou ou, tande? Ou zanman m vre, ou zanman m vre, bò lakay sa. Wi, bò lakay sa rele zanmi a viv. Se vre, se vre, se vre. E kote pòt 13? Li lakay la. Li te di li t ap vin la, m pa te m bay nan peyi an, si, m pa te di. Ou visye ye, ou visye ye, wi. Ou wè sa, ou wè sa. W ap manje. Eh, eh. Ou p ap manje. M pa vle, pote m vle, ou konnen m te manje deja. Li pa gen anyen moun te manje avè m. M pa vle. Enben gen yon bagay ladan. Li pa gen anyen. M pa vle, ou konnen m te achte 4, m manje 3 kounye a. M kite youn pou ou. Pran bèy avè m monchè. M pa vle. Poukisa? Ou mèt manje, manje, m pa vle. M pa vle non. M di w pa manje, ou manje w ap mouri. M pa vle, m pa vle. Ah ben ok. M pa vle, m pa vle. M pa vle. Manje. M pa vle non. M pa vle. M pa vle. Mèt manje tout. Men sik. Eh, li dou wi. Kote nan boulanje, kote wo a fè yo. Li dou, li dou. Li dou. Manje, m pa vle. Men, m pa vle. Men monchè. M pa vle. Ou pa zanman m. M zanman w ye. Kote m plen. W a manje tout li paske fini wi. Men pran non. M pa vle. Pran. Ebyen ban m mouri avan.